Mwen antre! Mezanmi leve, nou bezwen toujou. Jounen an pral anpil leve. Ey! M pa t la m antre! Jounen an pral anpil leve, nou gen twòp zen pou nou bay jodi a. Anmwey! M antre! Hey! Woy! Sa k pa byen ranje kò w! Men mwen men mwen m antre! Kisa k t ap koute m la? Kisa l t ap fè m la? M te ka annik pran elikoptè a la epi m debake nan lakou Miami la. Men lè m gade m wè se ekip trèt vòlè, Shabba pa konn mizik, yo ba Roberto kòmanse mizik, Roberto pa konn anyen nan mizik, Shabba menm nan ap bat bouch tankou nèg ki lekòl, kòmsi li ap moute drapo. Ayy. M poko janm sezi konsa non. W ap gad Shabba la, li tankou nèg ki lekòl k ap veye pawòl nan bouch moun wi. W ap gad vye Roberto, vye grimo kanni sa yo bay kòmanse mizik. Antouka, l bonè toujou. M ap vin pou nou. E di mwen se pa de kriye ki gen nan bagay sa. Nèg yo vin ak poud nan pòch yo. E dosye k vin jwenn mwen la, nèg yo vin ak poud nan pòch yo nan seremoni Mika. Antouka, m gen non yo la. Men non vòlè yo la, m gen non yo la. M fèk lage la, m di nou sa m fèk lage la. M fèk lage la, dosye yo pote mwen la, gen nèg la nan seremoni Mikaben nan la, ki gen poud nan pòch yo, nèg yo vin ak poud anba pòch yo, e nèg yo vin sal tou, m ap gade yon pakèt atis la, nèg yo vin gèlè sanbè. M ap gade nèg tankou Gérald Casino, lè w ap gade tankou gitaris Harmonik lan ki misye rele Re, Re, Dieu, Re, yon jèn ti gason ou fèt nan pèp ou sal konsa, yon vye bone sal nan tèt ou, ou vin ranse nan figi moun. W ap gad Nickenson Prud'homme gon gwo vès sou li, tankou e vès madanm ni. Antouka mesye, mesye m pral vin pou nou wi. Mesye, mesye m pral vin pou nou la wi mesye. Pou m gen 3800 moun la, m gen ti, tande byen, si n ap mete twèl, mete twèl, si n ap ranse, ranse. Lè si n ap ranse, ranse la, jodi a dimanch zen li ye, kote m pi move, kote m gen plis zen isi. Kote m pi move, kote m gen, tande byen, si n ap mete twèl, mete twèl. Malere, malerèz pa nan voye twèl. M ap mete bagay sa la, malere, malerèz. M ap, an la, m ap pale kon, an la, konsa n ap ranse konsa la. Nou tou grangou, n gen foli nan voye twèl. M te wè sa pou nou wi. Antouka, dosye k vin jwenn nou la, e Carel tèlman pale, yo retire mèt seremoni nan men Carel Pèd. Si Carel mouye sa k. E dènye tweet Carel fè la, l tiye Carel. Antouka, yo di Carel mèsi anpil, w ap mete n nan pwoblèm avèk moun, yo di Carel nou p ap ka fè pou. Gad dosye k vin jwenn mwen. Mwen m gen di, mwen m gen di, mwen m gen di anba tè. M se grenn nèg la, m pa t la non, m pa t nan seremoni an men kòmsi m te la wi. M gen m konn tout sa k pase anndan seremoni an. M konn tout sa k pase nèt anndan seremoni an. M pa konn pa di misye. M pa di kote m jwenn dosye sa yo. M konn tout sa k pase nèt anndan wi. Carel, Carel pran kabann wi. Carel pran kabann la. Carel pa dòmi non. Yo retire seremoni nan men Carel. Carel te gentan ap ouvè kò l sou pat la sesi sela. Carel chita nan kwen pou kont li. Carel chita nan kwen pou kont li wi. Dosye k vin jwenn mwen la, papa Mika fache anpil wi. Pou jan Roberto kòmanse a mizik Mika. E pa ri m ta ri non mesye. Papa Mika fache wi. M ap gade Roody Roodboy kap ki gen foli kriye ti vòlè sa wi. E li ki te mande kòb li wi. Antouka mesye, m ap vin a dosye sa pou nou talè konsa. M ap vin a dosye sa yo la. Boule manton vin jwenn mwen menn. M pral flote tout fouk Roody Roodboy la kòm vòlè ti masisi sa. Ti vòlè ti chat. Pou n ap gad Roody Roodboy gen foli kriye pandan Roody Roodboy te mande ti vòlè sa wi. E li ki te mande kòb li wi. Antouka mesye, m ap vin a dosye sa pou nou talè konsa. M ap vin a e Roody Roodboy sa te mande kòb li, Roody Roodboy Shabba. Ti Joe Zeni se menm vòlè sa yo la ki fè konplo. Yo mande leta kòb avan yo vin la pou yo ba yo kòb. Kounye a se Roody Roodboy sa k ap kriye mesye. Mesye Roody Roodboy tounen boule m vòlè. Chou peyi a la. Se Roody Roodboy sa ki te mande, ki te di l gere avèk ti bè, ti pen. Lè l te gen kowona, lè l te pran pil kòb nan men Jovenel Moïse, e vye vòlè sa, ou wè ki jan l fini tou. Depi lè Roody fin vòlè kòb sa l te di l gen kowona, ou wè l tou fini. Kounye a Roody se premye nèg ki di depi kòb li pa nan men l, li p ap vin nan antèman Mika. Kounye a men Roody gen foli kriye wi. Tounen kraze m kòm vòlè. M regrèt m pa pran elikoptè m debake nan seremoni an, m bat Roody Roodboy kòm ti vòlè man. Antouka rapid la m ta sipoze lage yo la, ban m wè kilè l ye la. Moun la nan mouda lèzòm. Oh mesye konsa n mechan la mesye. Nou fin vòlè kòb, n ap mande leta kòb kounya la, e nou k ap kriye pou, nou vin la n gen foli ap kriye pou ap kriye, Roody Roodboy vòlè, Ti vakabon chen sal sa, kounye a Roody Roodboy ap kriye, kounye a vye Shabba k ap kriye nan kwen tou wi. Kòb yo nan men yo wi. E kòmsi e nan betiz y ap pase fanmi Mikaben wi. Roody Roodboy Shabba, Ti Joe vòlè sa yo la. E nan betiz y ap pase fanmi Mikaben wi. Modèl kòb yo nan mouda yo wi. Yo fin fè kounye a ala kote nèg ki se aksyonè mesye. Men kounye a mesye m pral kite nou konsa la mesye. Tonnè boule m ansanm fò m ta mouri jodi a la oubyen cho sa m kraze l jodi a. Te koze k vin la, e nan dosye sa la, Guy Wewe vòlò telefòn nan seremoni an, a e dosye vin nou, Guy Wewe djòl, e djòl, djòl. Kounye a, m ap gade vye Guy Wewe gen foli frekan wi. Kounye a, vye Guy Wewe moun sal k ap dòmi nan yon ti chanm kay Miami la, yon ti chanm kay yolo, Guy Wewe vòlò telefòn nan seremoni bay Mikaben nan. Dosye k vin jwenn mwen la, Guy Wewe vòlò telefòn nan seremoni Mikaben nan. Ti vòlè sa a djòl bòkyèl la, jèn gason figi w jaye grès. An zam dous ou, si w pran figi Guy Wewe la, ou prije figi Guy Wewe, w ap jwenn 18 galon lwil wi. Si w pran figi Guy Wewe la, w graje figi Guy Wewe, w ap jwenn 18 galon lwil wi. Pou yon jèn gason nan gwosè peyi sa a, de bò djòl ou chaje bòkyè, ou pa janm jwe sa, ou kounye a w gen foli frekan. Ou pa yon goud nan mouda w. Nan yon vye radyo, nan yon vye radyo, wi rès radyo e pa boule. Ou pa yon goud nan mouda w. Ou pa yon sosyal, ou pa yon goud nan mouda w. Hein? Ou gen vye malerèz ou a la, vye madanm ou la, vakabon ap kraze pou pikapo yo. Ou gon timoun la, de ti gason la Sendomeng la, nèg ap pile tèt li, ou pa jere sa pito e gen foli frekan. Mesye m di nou sa klè m pa gen foli jwe avè nou, jwe avè nou mwen menm. M jwe chak wikenn nan boul figi nou la. Antouka moun sa ka koute m nan foli sou moun nou gen. E la rapid nou lage cho peyi a la, Guy Wewe m ap vin pou ou talè konsa. Guy Wewe m ap vin pou ou talè konsa gason m. Ou mèt poze, m te di nou sa deja mesye. Nou konnen mwen menm m pa jwe, mwen gen moun k ap gade m isi. Nou konn sa deja, nou ka ranse nan ti bagay nou, ti bagay 1000 moun, nou bagay ti bagay nou. Nou konnen mwen gen moun k ap gade m isi. E mwen k cho pèp la, e mwen k gòj peyi a, e mwen k Aristide peyi a. Lè m lage cho peyi a la, m an piti. Way! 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 Gras la mizèrikòd. Nèg t al ranse la, e nan dosye Mikaben nan la, nan seremoni an la, nèg yo mache ak poud nan pòch yo, nèg yo gen poud nan pòch yo, ekip malfektè ki t al ranse. Antouka nou wè Roody Roodboy ap kriye, de ren dlo nan zye, de ren dlo nan ap kriye, ap bay fek vòlè, malfektè fatra sa yo, e m regrèt m pat la m te foure men m nan dyòl nou. Bann vòlè. E m regrèt m pat la m foure men m nan dyòl nou, nou konn sa deja. Mwen m pa dous avè nou, m pap janm dous avè nou isi. Nou konn sa deja, m regrèt m pat la m foure men nan dyòl nou. Vòlè, bann aksyonè. A pwopòz n ap kriye. A pwopòz n ap kriye la. O wi sesi sela manti bann blofè. E m lage wi la. M lage wi. Kote l konnen l kot mwen m fè m lage la. Rele w fanmi rele w zanmi la, Rocksa peyi a lage, cho peyi a lage, Aristide peyi a lage la. La la, m grese djòl mwen, m pa Guy Wewe, djòl pijon. Jèn gason gen 2 pè pijon bò djòl li gen foli frekan. Guy Wewe gen 2 pè pijon bò djòl li, li gen foli frekan. Figi w chaje grès ladan l, ou pa janm gon bon rad sou ou. Ou gon ekip vye fo rad Alibaba w ap mete sou ou. Antouka dosye k vin jwenn nou la. Antouka avan m kòmanse show a la, D-Perfect fè tout Perfect fè tout nwit lan l ap rele Blondedy, Blondedy ban m pikòp. Ou konnen timoun, timoun e ti bèt, kisa w ye? E ti mayo ap ba ou gen ti machin ou yo ba w ti mayo, poze w. Ou wè ti, ou wè la ti Yves. E, yo di m granmoun kannay la kontan wi ke granmoun nan vin ankò. M bliye Carole. Carole e fèt li fè wi. Lè ti Yves antre nan kay la la, lè Blondedy ap, Carole fè fèt wi. Carole pa janm dòmi non apa lè l wè Blondedy ak ti Yves ap pale papa. Antouka, yo pa gen kòb e cho. Menm tounen Tande yo rayi T-Perfect la la. On goud li pa gen wi. E depanse li pa ka depanse la. Fè kounye a fèt ti fèt tifi Blondine nan la. Anyen non T-Perfect pa bay. Li konn sa lap fè podyab. Li nan yon vye djaz sal, yon vye ekip. On djaz pa janm jwe. Bon kounye a la ou ta gen pitit ou la ou ta lage nan vye mizisyen. Mwen m regrèt m te mizisyen. Antouka men pwoblèm peyi a. Djouly pa konn sak rele sosyal non. Nou menm nou pi mal wi nou nan pale a Djouly. Nou gen sosyal, Djouly pa gen sosyal. Lè n granmoun lè yap ban nou kòb, nou travay. Lè n granmoun yap ban nou kòb. Djouly la lè l granmoun sa lap fè la? Po devan Djouly la gon lè lap dilate wi. Tout chalbra Djouly ap fè a la, gon lè la koko ap dilate. Tout ranse Djouly ap ranse la, gon lè l pap ka antre ankò, gon lè l dilate. Gon lè devan Djouly ap dilate. Tout chalbra ap fè, oh m gen bon devan manti. Depi yo bouke, gon lè l ap dilate. E menm jan avèk masisi, ou wè masisi la, gen anpil masisi dilate la, Lewa, Lewa pa ka fè masisi ankò non. Bounda Lewa dilate wi. Lewa pa ka nan sa k rele masisi ankò non. Lewa fè vi l fè masisi wi. Lewa pa ka nan fè masisi ankò non. Bounda Lewa dilate. E menm jan Djouly, gon lè k ap rive, devan Djouly ap dilate. Devan Djouly ap dilate. Nou menm nou pi mal, n ap travay, n ap leve bonè, n ap pale avèk, kòmsi on vye fatra k rele Djouli, men lajè djòl li p ap regle anyen Sendomeng, dòmi tann dyaspora al fè krèy, manje rès moun, nou pi mal. Antouka, pipi, m pa menm kraze menm. Oh Bondye, m satisfè. E pou sa rèy wi. E la rapid la pou nou. Dosye k vin jwenn nou la. E tweet Carel te fè a la, fanmi Mikaben fache. Dosye k vin jwenn mwen la, e tweet Carel te fè a la, fanmi Mikaben fache. Al dosye mwen, al dosye m pral rale kounye a la. Nou konnen la, lè m fin danse la, m ap fin danse la, m di nou sa m gen dosye isi. Fanmi Mikaben fache pou tweet misye fè a. W ap wè la, yo te k ba Carel soufle blad. Menm blad misye pa soufle non. Yo radye Carel wi. Yo imilye Carel. Carel chita nan kòm foli sou moun wi. Yo envite w kòm ti nèg nwè ki sot nan labou, sot Pòdepè, ti vakabon, ou fèt lopital jeneral, ou fèt lopital Kanapevè. Pou kounye a pou bay milat a milat ap regle koze yo. Wè ti nèg sal, yo pran w paske w gen talan, ou kreye pwòp biznis ou, ou kreye tèt ou, ou rele Carel Pèp, m respekte sa. Men ou son ti vakabon kote w te lekòl? Ki bò w te lekòl Carel Pèp? Kiyès ki konnen w? Kounye a w ap fè trip w ap anmède Roberto Martino, kounye a ou panse fanm nan pral dakò. Roberto ka gen tout pwoblèm, Roberto son gran nèg wi. Dan Roberto ka pouri, men Roberto son gran nèg konfime wi. Roberto se, Roberto se mòn kalvè l te rete wi. Carel kote w te rete? Roberto mòn kalvè l te rete wi. Roberto son gran nèg konfime wi. Li ka gen defo l tripotay, dan nan djòl li pouri. Li ka fè ti klan masisi, bagay sa yo. Men Roberto son gran nèg konfime wi Carel, konfime wi Carel Pèd. Kounye la w ap fouye kò nan bagay gran nèg a gran nèg. Bay milat a milat. Kote w te lekòl frè? Yo pran w la yo respekte w, ou fè non nan radyo, ou fè yon pakèt bagay yo respekte w. Men kounye a w ap fè tweet sou Roberto, si l pa t la e pa, non, pa fè sa. Ou pa mèt mò. Ou kòmsi ou pa t byen avèk Carel konsa vre? Ou pa t byen avèk Mika konsa vre? Pou bagay Annie an la ou t ap, la! Ou t ap frape Mikaben pou bagay Anie Alerte la. Ou son sousou. Ou son ti vakabon. Arete kounya la. Mwen di nou sa ankò la. Si vye Odè Noël ki sanble ak kochon sa, foli sou moun sa. Si Odè Noël ki sanble ak kochon te fèt Pòtoprens menm jan avè m. Si Guy Wewe te fèt Pòtoprens. Si Carel Pèt te fèt Pòtoprens, nou mouri wi. Gwo bagay m ap di la e. Si 3 kochon sa yo vòlè sou moun sa yo la. Si yo fèt Pòtoprens nou mouri wi. Rodney Noël, Guy Wewe, Carel Pèd, si 3 chen sa yo fèt Pòtoprens la, nou mouri wi. Nèg andeyò k soti lwen wi, nan labou, ki vin la k gen foli frekan. Antouka yo rele mesye m di nou sa klè mesye. M pral flite grenn nou e m ap koupe ponyèt nou. Vin jwenn mwen cheri. M pral flite nou la menn. M lage wi la. M pral flite grenn nou. Vin jwenn mwen rache mwen. M ap koupe ponyèt nou. Djouly, sesi sela. Kisa? E mekòp wi ki sove Djouly. Si pat gen mekòp. Si pat koze mekòp sa la, ou ka wè Djouly aprè mekòp ou ka anvi kraze Djouly. Men aprè sa si pat gen mekòp, Djouly vòlè 3 kilòt wi lèl te chili. E se nan vòlè kilòt wi Djouly sove. Djouly vòlè kilòt moun la, nan lakou chili, li tonbe sendomeng la kounya lap ranse, lap dòmi sou kabann pinèz. Nou pa ka viv kote Bondye wè nou. Medam yo nou salòp anpil man. Nou salòp anpil pou nap konpare tèt nou a moun sendomeng sorry. E ti souf la pa gen anyen men konparezon sa fanm usa fanm fanm non manti. Nan mizè lajounen monchè. Kisa w ka fè ou pap travay 1 ou sou kont moun e moun kap ba ou. Kiyès ki ba ou se vye nèg tchòk yo. Vye vòlè kap pise nan galon sa yo. Nèg tchòk sa yo ba fanm kredi kat wi. Epi lè fanm pa vle voyel pou yo lap di oh manmi griyenl gon jan m bezwenl fò griyenl lè fanm nan pa vle griyenl yo bloke kat la. Bon manje konsa m di w yap fè bay pou yo manje la nenpòt si yap valel pye yo santi yo pap benyen. E yo gate fanm sendomeng wi e yo fè fanm sendomeng panse yon afè yo wi e vye nèg chòk yo yo pap benyen yo santi yo santi sou moun yap pale santi sou moun yo pap benyen pye yo santi epi kounye a voye kòb ba fanm sendomeng ba fanm kredi kat epi lòt vakabon ap kraze fanm pou yo. Medam nou salòp anpil sorry si map pale konsa. Fanm usa nou salòp anpil lè nap ba vye Djouly repons. Djouly pa merite repons. Eske Djouly gen pa konn sak rele kredi? Eske Djouly gon machin nèf? Non. Eske Djouly ap viv byen? Non. Eske Djouly gen rezidans kote li a? Non. Imigrasyon nan boudal chak mwa ap kouri. Figi ouvè, m pa, non, m poko ap lage. Kite m fin danse. M pral lage wi la. Kote l kole l kole cheri. Ban m fè salòp. N ap konpare tèt nou avèk vye Djouli sal, bounda pye l chaye riyèl ladan l, hein. On moun k ap dòmi ka moun, on moun tou grangou, de bò djòl li chaje bòkyè tankou fanm Guy Wewe. Pou n ap konpare tèt nou, nou nan yon peyi kote nou wè Bondye, e tèks ki vin pral rive la, kote kodenn pral, e klè wi, kote kodenn pral sot nan syèl. Ayy, e, nan lakou yo se kote, klè wi. Kodenn ap sot nan syèl ap tonbe bò 11 è pral nan minwi la, ou rive devan lakay ou la, kodenn pa gen. Kote la moun ap pale yon moun kwa, e nou yon peyi kote Bondye beni yon peyi. Tèks vin pral vin la kote kodenn ap devan lakay ou, ou ouvè pòt ou jwenn kodenn. La koulè koulè pou n ap pale avèk vye Djouli moun sal tou grangou, e ki gon vye baz gen le baz tèt kana, chita la vòlè bous dyaspora. Vòlè ba dyaspora, vòlè bous, vòlè linèt, vòlè mont, vòlè tout bagay, oh, on vye baz vòlè tèt kana, koulè pou vye Djouli moun sal sou moun toujou. De bò djòl li chaje bòkyè li pa konn pale. Menm non l li pa ka ekri. M renmen nou anpil medam yo SM yo, e manman m nou ye, men n ap fè dezòd. Yon pakèt ti vakabon k ap pale la. Lè m pa reponn yo, yo pa tande m pa tande non. Yon pakèt ti vakabon k ap pale la. Lè y ap pale ou panse tande m pa tande non m tande yo. Paske m ap viv kote Bondye. Chak dimanch la, maten la m wè Bondye wi. Rockstar comment vas-tu? Frape pòt mwen koukou, Rockstar comment vas-tu? Kounye a la pou elve m Jimmy Danger. Jan m ap viv Kebèk la, kote Bondye wè m, kote respekte moun kounye a m pral pale avèk vye moun. Nou tout se vye. Nou tout santi, nou tout ap mouri, e ti souf la. Men gon bagay ki enpòtan fò gen nan vi a. Fò gen kòb, fò gen bèl machin, fò gen bèl kay. Tout enpòtan. Nou tout, nou te vanite yo ye. Mwen vanite. Tout chemen m ap fè la bèl chenn, bèl mont. 40 000 dola Rolex. 200 000 dola chenn. 13 000 dola chemiz. Hein? Tout se vanite wi, map mouri kite tout elikoptè sou tèt kay mwen, hein, 300 kanè, 300 sekirite nan mounda.